Kiyès sa? Madan Zin tande! Lètin! Oh! Kèt! Sa e moun ki responsab kay la wi mesye. Ou mèt antre wi cheri mwen. Kòman w ye la? Ou mèt pase, ou mèt pase. Ou mèt chita wi cheri, ou mèt chita wi. Oh, madan Zin pa vre. Nan ki sa w mete la madan Zin pa vre? Franchman, franchman, si m te konnen jan de moun konsa n te ye, m pa t pran responsablite kay la pou nou non. Moun pa ka peye kay lan pran yon, n ap chache bèl kay pou nou rete, malerèz nou ye. Nou al nan geto a pou yon ti kay nou ka peye? Ou gen rezon wi frè m nan, ou gen rezon, ou gen tout rezon. Sa k pase mari m nan al nan ti travay, yo poko janm peye mari m nan non, menm rele l pa rele m pou l di m konsa si l jwenn kòb ak si l pa jwenn kòb. Se pwoblèm kòb, bagay yo pa bon pou nou menm non. Bon, an nou di pa vre, bagay la pa bon pou tout moun. Men ou konnen, nan kreyòl, kèlkeswa moun ki anfème kay la, depi mwa a rive fòk ou peye. Bon, ou menm, ou pale avoka pou ou, ou pale manti m ba li, pran pasyans pou ou, ou mete pran 2 mwa kay, ou mete ou pral rive la fè 3 mwa kay, pa mete m pa vre, ou pa mete pou site ankò. Hein? Y ap oblije mete w deyò. Non, w ap pale ansanm avèk mèt kay la. Oh non, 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 m pale avè l, oh, pale manti kounye a w fè m kounye a w fè m pase wont devan dam nan. Hein? Manti m pral ba l ankò? Non, n ap oblije peye kay li. Wè 30 rive la, fò nou ban m kòb la pou m ba avoka a. Avoka se mwen m konnen. Fò n ban m kòb la pou m ba avoka a. Se pa sa n ap deyò. Anben, e mari m nan ki poko touche. Fò w ka tande m tou. Ou konnen nou konn abitye peye kay la. Se bagay yo pa bon pou nou non pran ou konnen bagay yo di. Bagay imigrasyon sa fè nou pa ka mache dèyè tan. Menm mwen menm m pa nan travay. Ou wè e sòti m t ap sòti la m al dèyè yon travay. Ou pa konprann sa m di w? A vle di ou gen dwa bay yon lòt manti pou mwen, pou pran pasyans pou mwen. Non, madanm, pa oblije mennen l devan moun, w a ba l manti a pito. Non, pa fè sa non, pa fè sa non, pa benyen mennen l. M ap mennen l vin la, w a ba l manti a, w a ba l manti a pito. Lè fini w ap pale de mari. Yon bèl moun tankou w, ki nèg w al pran mare pou yo, kounye a pa ka peye kay lan panyòl, yon bèl fanm byen anfòm tankou w, hein? Kounye a w ap pase mizè lan panyòl, w ap pale m de mari, ou moun tankou w gen mari? Depi moun nan pa ka peye kay, li pa gen fanm lan panyòl non. Oh! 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 Hey! Kisa w di la? Ou pa isi lontan? Ah, ah, sa k fè w ouvè kò w konsa? Ah, ou gen mari? Moun nan pa ka peye kay. Ah non, sa se dega w vin manke m la. Ou pa vin dèyè kòb kay non, e dega w vin manke m la. Dega? Ah, a vle di dèske si mari m poko ka peye mwa kay la, vle di m pa gen mari? Mwen menm e mari m genyen wi mwen menm. L al travay pou l ede m, l al travay pou l ede m, e mari m genyen. Ou pa wè m ri w? Ou pran tèt ou tande madanm. An konsa w lage sou mwen frè m nan. Ou pran tèt ou tande. Antoulèka pale avèk mèt kay la m yon dènye fwa. Depi l desann m ap peye l 2 mwa. Mwen m pale w, m pale w, m pa pral pale avè l pou w ankò. M ap mennen l vin la depi 30 lan rive ou pa ban m kòb la. Avan 30 si w pa ban m kòb la, m ap mennen l vin la ou menm lè sa w a di sa w a di. Men m pa ka di w anvan 30 paske m pa konn kilè mari m nan ap desann. Bon ou si w pa konn kilè w ap desann. Fò moun peye kay la pou ou menm se pa mwen. Moun pa pase mizè nan panyòl. Mizè sa w ap pase a la papa peye kay ap soufri ou pa ka travay, ou gon ti malere ap fè kaka nan kay la. Fò moun peye kay la. Non, m pase mizè a mari m, nou vin nan Sendomeng ansanm. M konn sa mari m ka ban mwen. Ou pa ou menm pouki ap vin ap vin chante m kantik, ap vin di m bagay. Ou pa konn sa k fè w ka di m tout bagay sa yo? E paske m dwe w ki fè w ap vin di m chache yon lòt nèg, chache yon lòt sesi. Èske m di m te bezwen lòt nèg? Kanpe, m pa di w chache yon lòt nèg. Anben jan w ap pale a e lòt nèg ou di m chache wi. Mwen di w konsa, W ap ban m pawòl rasta. Anben sa m pral fè la, m pral vann bout anba? Pou yon moun ki ka ede w. Pou m kite mari m pou m pran moun pou k ka ede m? Anben, kouman ki ye? Anben, kounya lè w deyò, kounya w ap dòmi anba pon. Kounya w a di m sa w pral fè kounya? Antoulèka frè m nan, antoulèka frè m nan, pale a mèt kay la anvan 30, m ap gade m wè si mari m nan pote kòb la, m ap peye l 2 mwa. 2 mwa? Non, si w pa bay tout kòb la kont. M p ap jwenn tout kòb la non. Non, non, non. M gen timoun yo Ayiti pou m voye kòb ale. M p ap jwenn tout kòb la non frè m nan. Fè sa m wè non, tanpri cheri. Fè sa m wè non. Depi 30 lan rive w ap bay tout 12 000 pèso a 3 mwa kay la. Non, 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 m p ap jwenn li non, m p ap jwenn 12 000 goud. M p ap jwenn 12 000 goud non. Se pa sa mwen menm, m ap mennen avoka vini la konnen depi l fini. Anben, ou lè mennen avoka a, m ap ale ansanm avè li. Oh, oh. Ah, ya, sa byen. Kounya cheri, zong sa wap fè la, e pou wal nan fèt ou te dim zanmiw lan envitew la? Wi. M pase nan salon ta prale. Ou pa t ban m kòb salon an. Oh bon, gen kòb pou m te ba w kòb salon ankò cheri? Ou pa konnen yo tou ban m kòb salon an? Oh. Ou di konsa. Yes. A kilè w pral la menm? Talè, depi m fin fè zong mwen ale. Bon madan Zimbabwe, bon tout soufri wap soufri konsa, avan yè m aprann konnen bon mesye k pote kòb kay la ba ou pa pran kòb kay la pou ban mwen, anpi ou menm moun lan ap mete m randevou, randevou, randevou. Ki radòt nèg sa ap vin di m la kounya? Bon menm ou bezwen mesye ou pa pran ou fè masisi avè l. Gen anyen moun pa fè nan Sendomeng, an m angaje la, an m angaje la m vin masisi a m pa pran l. Moun pa soufri nan Sendomeng madan Zimbabwe. Hey! M resi jwenn mesye. Moun pa soufri madan Zimbabwe. Gade jan mesye ap fè je l chèch sa mesye ap di m la. Madan Zimbabwe, il faut ke ou bay kòb kay la. Mesye mwen di w le 30, donk le 30 m ap peye w 2 mwa. Madan Zimbabwe mwen di w, bon, afè 2 mwa, bon mwen m fini avè bagay sa. M ale wi, m fin pale avè w wi. M ap rele w mèt ale mesye, mesye sa menm, oh oh, ou mèt ale ou mèt ale. M ap rele w, m ap rele w. Wè, wè, wè nèg la, si mari w la pa ka peye kay la. Il faut ke w deyò, pito w pran kòb la nan men nèg la ou banm kòb kay la wi. M pa bezwen konsèy ou a, mèsi anpil pou konsèy ou. Ou al dòmi sou plas Dalte, sa m fè pou ou? Oh, m konn yon moun deme vakabon. Ah wi, e konsa wi. E pran m pran mezanmi. Mezanmi e pa tout kote m, tout kote m vire li pa bon pou mwen, gade de tenten mesye. Sak pase la m pran pran mari dèyè telefòn. Oh oh gade de tenten mesye. Alo. Alo! Ou pa tande m? Kounye a, oh! Ou pa tande? Wi! Oh cheri kòman w ye? Oh cheri ou pa rele m ditou? Ah cheri m nan pwoblèm la, m nan pwoblèm wi bebe pou kòb kay la. Mesye ki responsab kay la la, vin kote m la, e pa de pawòl li di m non. E se si vwazon w lan menm zanmi w lan m tande se zanmi w lan e koupe l ap mande m. M nan pwoblèm la wi mwen menm. Bon menm responsab kay la menm pou jan l ap pale a la menm genlè fò m ta koupe pou m ba l lajan kay la cheri. E w konnen m renmen w m pa vle fè nenpòt bagay sou ou. Kilè w ap desann? Le 30? Mesye a di m anvan 30 pou m peye l wi cheri. Li di m anvan 30 mwen menm nan bay an an ben an jis le 30 w ap vini. Anben ok cheri anben kòman w ye anlè a la? Ou byen? Anben ok bebe anben ok. M ap tann ou cheri. Lè mesye a tounen m pa konn sa m ap di. Bon men mari m nan poko touche. Li di men le 30 l ap vini. Epi tou pou vye nèg la di m anvan 30 pou m peye l. Vye nèg la kanpe la avèk tèt li gade zo bwa tèt nèg la vin di m konsa o wi, o wi, pou m sezi. Talè m pral ale wi depi m fin depi m fin fè zong nan m prale. Ah ok. Nan fèt sa la. Sa w ap regle la menm? Ah ti jwèt m renmen jwe a li m ap jwe. Fèt sa li menm ou pa konn a kilè l ap tèmine la menm. M pa konn a kilè l ap tèmine non. Hey cheri. Madan Zimbabwe ap vin dèyè m maten an pou m al travay. M pa kwè m prale non paske jan imigrasyon ap bay pwoblèm nan lari sa la mesye. M pa kwè m prale paske antoulèka si l vini m ap gade m wè si m prale. M pa kwè m prale paske imigrasyon bay twòp pwoblèm. Imigrasyon ap pran moun voye yo Ayiti, kite timoun kite timoun yo. Bagay la bay anpil pwoblèm, bagay la bay tristès. Ay. Hey cheri, an palan de sa banm diw non. Avan yè, map prepare m la, epi m wè madan Zimbabwe debake sou mwen la, o li vin plente m pou ou, o wal mande l fanm, wal sesi wal sela, wal mande l fanm. Banm yon ti esplikasyon de bagay sa, paske mwen menm m pa ka konprann bagay sa fi a ap di m. An! Madan Zimbabwe. Wi, li di m wal lakay li, wal mande l fanm. Mesye, ou wè fanm mesye. Apa fanm gen plizyè lang mesye. Cheri, On kòb fi a mande m prete. Ou tande? Li mande m prete kòb la pou l, m tande mwa kay yo rive, yo pa ka peye kay. Mari l la pa nan travay. Bon, mari l la pa menm gen papye menm, ou konn akòz bagay imigrasyon. Li pa ka soti, m tande chak li soti sesi sela, li kouri pou imigrasyon. Kounya mwen menm, kote m ye a, ou konn yo pa pran moun san papye. M te ka mete l anndan. Kounya li mande m prete kòb. On nèg la pap travay, mwen m pral gen kòb mwen m pral lage nan men l? M di m pa gen. Ou konprann sa m di w la? Kounye a m pa konnen kòman yo bay, apre sa fi a vin kote m, o, e, e, Jean Robert, ou konnen sèl ou m genyen kòm zanmi, e ou pa vle prete m kòb la, m ap ba w yon bagay, m pa vle pou pran m pou move moun bagay, pou ta fè m kado kòb la. Li k ofri tèt li ban mwen wi. Kòman l ofri tèt li ba ou a? Li di l ap ban m yon grenn koupe pou m ka, pou m, pou m, Pa kwè bagay sa cheri. E refize m refize l, e sa k fè w wè l gentan kouri vin, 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 vin di w konsa. Ou si e pa manti w ap ban mwen? A e m pa dakò pou ta gen bèl ti madanm sa, e nan, e nan gwo madanm, gwo madanm, gwo vant sa, men gwosè pil vant madanm nan e ladann. Cheri. Sa vle di, mwen menm, li te di m sa bagay, m pa t bay sa enpòtans, ou pa konprann sa m di la cheri, e sa k fè m pa t di w sa wi. M konnen ou p mal ou al fè bri avè l tou bagay, m tou pa bay ret sou sa. Se bon, depi m te fin repouse l la dja, m gentan konn tout bagay sa fini. An li vin, li menm ankò. Li vin frape pòt mwen la, vin fè pil eskandal la. Wè fanm mesye. M pete mawo pou ou. O ma ou vin mande m fanm, o patati patata vin frape pòt mwen byen fò. Non, ou konnen m pa ba li. Kounye a l gen dwa panse m ap, m ap vin, m ap vin di w sa. Nan li menm li gentan pase pou pran pòz pou pi bon moun li bagay. Li vin plente w pou mwen. M ta swete sa w di m nan se vre. Oh oh cheri. M ta swete sa wi. An bon. M ta swete. Ah. Vye moun manzè ye wi. M sezi wi. Si m te nan bouzen cheri m pa t ap gentan pran mwayen sa w t ap konnen. Ou konnen sèl ou menm m gen. E sa m konnen cheri. Atò w panse mwen m pral nan fanm sa men gwosè pil vant li. Men pil vant madanm nan. E poutèt sa m di l m di m pa e m pa dwe prete l mande m prete. Moun yo p ap travay m pral lage m pral gen kòb mwen m pral lage nan men yo. Manzè manzè pa moun non. Ou gen pou wè li di mari l la e sa m fè tou wi. Wi, li ka di mari l la sa. Vye moun manzè ye. M sezi wi, m sezi. Fanm nan M sezi kounye a m di konsa m ap tann ou vini pou m mande w esplikasyon kijan sa te pase. Sexy! Kòman w ye la madanm? M pase deyò la wi, pitit nou pap. Jan imigrasyon ap bay pwoblèm la w bezwen pou m pran lari? Jan imigrasyon ap bay pwoblèm la, antre pitit antre antre. Madanm ou kòmanse fè kè m kase. Ou fè m sezi wi sexy. Anhan cheri, pou depi tann dat nou ansanm, kounye a ou pa janm twonpe m pou avèk madanm gwo vant sa pou ta vin twonpe m, e sa m di l wi. M di kon, m di l konsa m vire kò m ba li, m moutre l, m di l pou l gade pou l wè si si mari m nan se nan li menm li ta al wè. Ou ta dwe voye enpe pise nan figi l. Ah, ou konnen. M pa renmen diskisyon bagay. Manzè pa moun si m wè manzè vini kote w pou l touye sa. Manzè pa bon moun. Ou byen aprann moun sa yo. Pou yo konsa, pou yo konsa yo dèyè kraze relasyon m nan menm. Genlè e wè, e wè, e wè nou twò byen. Wi, li wè m, li pa sa tou, li wè m nan bon travay bagay, ou konnen li te mande m prete. Li èske m pa vle prete l la? Wi. E wè, e wè nou twò byen wi. Kounye a ou benyen kraze relasyon an. La vin voye pawòl. N ap pran nan pawòl li a tou. M te mete l deyò la. E lè l sòti pou m wè l ap vin deraye la. M mete l deyò. E pa e kachnik nan sa pitit m panse m pa jwenn yon 25 goud nan sa wi. Hey pitit oh, e pou nou pa konnen sa k gen nan peyi Sendomeng sa ou menm. Oh sexy, m tèlman bezwen travay la la ou menm, m tèlman gen pwoblèm la ou menm. Ou pi mal ke mwen sexy. Mwen menm kay m di w m pa ka peye, m pa ka peye kay. Men m gen. de timoun m pa gen manje pou m ba yo, e sa m di w imigrasyon ap bay pwoblèm tout kote. Oh oh! Yo di gon kote nan Barrio Chino a ke yo bezwen moun pou travay. Barrio Chino? Mwen la pi rèd la w ap di Barrio Chino, ou genlè fou. E lè w ta prale la avè m la pou fè al voye m Ayiti pou m kite de timoun mwen nan mizè isi a? Ou genlè malad madanm. Ann ret lakay nou tande, sa Ret lakay nou sexy, ou genlè pa konnen mari m al travay, mari m pa janm vini. Mwen gen pwoblèm, mwen dwe kay. Bon men jodi a premye, mwen te di mesye a 30. E nèg ki responsab kay sa tèlman soumoun. Avan w pa konn sa nèg la di m. Enben l ap mete m deyò avan l di m ka o wi, o m jèn fanm, o wi pa gen ba afè mari nan Sendomeng bagay. Jan w wè l pale a la vle di se kòm pou m al vann, genlè menm taye l ap mande m taye menm paske tèlman gen pwoblèm la. Pran kouraj pitit, enben m ap pran kouraj. Kounya m nan. Enben m ap pran pasyans pitit. Pitit o, m tèlman gen pwoblèm. Bon mari m pa janm vini ou menm. 2 mwa kay mwen dwe, m pa gen depozito, m pa konn sa pou m fè non ou menm. Ou menm ou gen espwa, gen mari m pa gen. Map okipe w, pa gen kèk ti kòb prete m non. Kote fin avèl, bon m panse w te gen yon menm ti sim pou m ta fè yon sopa pou timoun yo, menm jwe m pa jwe. Ou menm avan yè m al kot Sasou ou menm, m al dan ti kòb prete nan men Sasou, Sasou. Ou toujou nan Sasou? Sasou, oh, ou konn sa Sasou fè? Sasou di m, Sasou e de mari m l ap pale m, l ap mande m o kilè nèg la ap vini, bagay, ey Dadina ban m di w bagay, levanjil sa yo m pa konprann levanjil sa yo non, si e mwen menm ki zanmi w, si e mwen k pou zanmi w èske w gen dwa pou w ap plede mande m pou mari m? M pa konprann levanjil sa yo. M mande l prete yon ti kòb e nan tenten l ap pase m li di m konsa o wi e e e kote mari m kote sesi e sesi mari m nan gen yon zanmi l ou menm li tèlman frekan e fanm l ap mande m e kouche l ap mande m pou l ka ban m yon ti kòb pou m peye kay la m pa konn sa m ta fè non Dadina. Ou pa fè m gen zanmi sa ou menm? O! Ta fè yon ti tcheke avè l. Li ta ban m kòb kay la bon ou menm ou gen mari men m pa genyen. Oh! Dadina Oh! Hey! M sezi ou menm. Hey! Tèt chaje. Antoulèka pitit ou fè m sezi. M ale m p ap rete non m pral tounen lakay la ou di m kijan m pati. Madanm. Ale cheri.